Bye. Donk, pa enkyete sa, non. Kote m ye, ou gen randevou avèk yon patwon men, ou pa konn se la li menm baz. Ou pa pè machin nan, ou pa pè machin nan men. Mesye Stanley. Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt menm? Ou konnen wi Jòj, sa k ap fèt la? Sa fè lontan wi papa. Yo, m ap tcheke w sou tout nimewo telefòn ou menn. M pa ka jwenn ou apa. Monchè, ou konnen menn, m te, an premyeman m te Jamayik, apre m te monte Etazini menn. Se sa k fè chak kote m ye m gon nimewo diferan. Ebyen monte non papa. Monchè, konn sa k vin pase menn. M al tout nan biznis yo menn. M al tout nan biznis yo la, tout nèg k ap travay avè m yo, yo di m konsa, ou vwayaje menn. M ap tcheke w sou pakèt nimewo m pa ka jwenn ou menn. Yeah, men, se jan m di la, ou konnen kòman bagay yo ye nan peyi a, konsa. Pitit mwen te konn ede m travay. Men kounye a, depi w tande l nan griyen an, li pa gen anyen pou l fè pou mwen. Li pa gen anyen pou l fè pou mwen, pitit mwen. Sa k pi touye m nan, pitit, sa k pi touye m nan, m ap redi m ap peye lekòl pou ti bway la. Ou konn travay li? Li fè m peye lekòl la doub fwa pou l kapab peye pou demwazèl la. Se yon zanmi l genyen la ki di m sa. E m sispèk Jòb vre. E demwazèl la, l ap pran lajan nan men Jòb, li pa renmen Jòb, se yon lòt ti nèg li renmen. Ou konprann, se yon lòt ti nèg li renmen. Paske li pa renmen Jòb vre. Jòb menm mwen pale l, li pa tande mwen. E lè l ap vin wè, l ap twò ta pou li. Lè n ap frape danje, n ap fè bras, epi nou pa ka yon sèl kote. M te Jamayik, epi de Jamayik, epi m monte Etazini menn, epi pou m vin isi, ou konprann sa m di w. Chak kote m ye, m gon nimewo diferan, men se sa k fè w ap rele m, ou pa jwenn mwen. E anplis tou, m pa t okouran, jis m t ap vwayaje, m te fè konsa pou mwen. Antouka, sa k regle menm papa. Monchè, m gon di pou mwen. Ou konnen bagay si, m pa tèlman pale avèk bagay sa yo nan lari menn. Se yon kote espesyal pou m pale yo. Ou konn sa m vle di w? Ou konn mantalite m deja, ou konnen bagay de vye bagay sa yo menn, se yon kote pou m pale, pou n chita, oubyen nou gen dwa chita nan machin nan epi nou pale. Ya menn, m pa tèlman fokis. Patnè sa, patnè sa ak avè m la menn, ou konnen, m te sou kou a. Yo, mèt antre menn. Yo, men, ou la di m sa depi tan menn. Si e bòs la. Judith fè m. N ap fè ti travay la la, men w lè w byen ap ede m. Konprann men yon pye. Chay pa twò. Pòt la frape ti cheri. Al ouvè pou mwen. Gade pou ou. Al gade mwen pitit fi mwen. Fò m di sa byen, kòmsi m mete w sou kou a tou. Paske se yon patnè m te misye k ap voye dil yo mwen. Paske m toujou fè dil pou misye, misye toujou voye dil mwen. Men l te di m li gen yon machandiz k ap antre la, fòk mwen ka chache moun pou m bay yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Monchè, ou Se sa fè m ap pede tcheke w menm. M la men, paske, yeah, paske ou konnen m te m al Jamayik epi m monte Etazini, brèf, epi pou m vin isi, men chak kote m ye m gon nimewo diferan konn kòman bagay yo ye deja. Bonswa demwazèl. Bonswa. Rantre non. Silvouplè mete l la non. M pral fè ti rele l pou ou. Dakò? Ban m youn. Paske ou konnen gen de mouvman k ap fèt, yo pa fèt nan telefòn sèlman. Non, se sa m ap di w, paske m ap rele rele w men m pa nan biznis ou men m pa di nèg yo, m pa di nèg yo si afè bagay, bagay di m ap rele w. Ou konn sa m di w? Ok, ok. Senpman m pase m mande pou ou, yo di m ou pa la. Nan biznis anlè a, nan biznis anlè a, w ap wè nèg yo anlè a, men jis m te just di nèg yo m ap deplase, ou konprann men. Monchè, m konprann tout bagay yo. Yeah, kòman bagay yo ye? Monchè, tout bagay poze menn. Konsa m mete w sou kou a pase mwen m ap pede rele w. Pase ou konnen si w gen kòb, si w gen kòb depanse menn fò w kite yo pase m konnen menn ou gen yon pakèt bagay sou kont ou. Yeah, Konprann sa m vle di w la. Men anpil kòb ap depanse menn. Sitou pou kounya la menn, m sot depanse 100 000 dola la menn, sanzatann. Manmi, men mwen ti m ap mande pou salon, ou mete l kanpe. Cheri. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, Jòb pa la? Non. Li poko ap vini? Non. Ok. Li pa t di w si kote l ale a se yon kote ki trè lwen, m pa ka ret tann li? Non. Manmi, bay demwazèl la chèz non. Men kot Jòb li vini, Jòb pa la non. Men se mennaj Jòb mwen ye, si e manman Jòb ou ye, pa fòseman e lè Jòb la pou m chita. M pa konnen w kòm mennaj Jòb, epi tou Jòb pa t di m li te gen randevou, gen moun k ap vin kote l la. Ebyen ok. Se ke m pa ka ba w chèz. Monchè, sa yon bèl ti lajan wi menn. Nèg w ap depanse menn kòb nan otèl patnè menn, bagay sa yo. Alèz. pakèt bagay, man, konsa m di Ou fè kòb la, nou depanse. Ya, men, w ap depanse. Apre sa, sa gen gen Jòb. Ou pa wè non, men. Sa e zanmi pa w, men. Sa k ap fèt, men? A Fistè, man, misye Fistè, man. Non pa m e Stanley, men. Ok, Fistè, man, yo, men. Non, non, Will, yo, apa. Ah, misye ki kontwòl lari a, ou konn sa m vle di w? Misye ki kontwòl tout lari a, men. Monchè, m p ap lage w, m p ap rete twòp, ou konn sa m vle di w la, men. Monchè, se jan nou pale a, jan nou pale a, men, epi, just nenpòt sa k tonbe kounya m nan peyi a, men, just ou mèt toujou kontinye rele m sou nimewo sa, paske m pa deyò peyi a ankò. Epi sa k tonbe w a fè m konnen, men. E pa gen pwoblèm, monchè. E griyen sa wi, Jòb ap peye lekòl pou li an. M wè l ap vin mande m pou Jòb. Jòb ap fè m peye lekòl tou, epi tou l ap pran lajan nan men Jòb, l ap okipe yon lòt blòdè nan lari an. Wi. Depi sou stil li, sa son tèt kale li. Mwen menm. Depi m di l Jòb pa la, m fini wi. M panse ke w te ka ba l chèz mwen. Non, m pa nan ba l chèz. M pa nan bay moun konsa chèz lakay mwen. Ok men. Bon, pa tèlman kite telefòn an fonksyon pou m rele w a, paske misye gen, patnè a di m misye bezwen kòb, misye gen pou l antre nou konsa m Pa gen pwoblèm, nenpòt sa k rive fè m konnen. E pa gen danje, respè. Ebyen ok, anfòm. N ap pale. Anfòm, anfòm. Yeah. Ou wè mwen bon pou Jòb la la. E avè w an afè, ou kriye sa m an afè avè pou Jòb menm. Paske se tèt Jòb la m kale, e ou menm mwen konnen pou Jòb. Sa w wè m deside fè a, se li menm k ap fè l. M pa konn demwazèl sa, m pa fè ba l chèz la pa mwen bliye sa. Avè w mwen rete, depi ou menm Sa, sa vle di ti fanm sa vin ranje kò l la pou vin pran Jòb, m ap jwenn avè l. Byen ok manmi, m pral deplase wi malgre mwen tap pale a pitit mwen an, m tap fè move jan, malgre sa m gentan renmen l. M pa ka konprann sa k rive jodi a la. M pa renmen sa manman Jòb fè m nan non. Fò m di Jòb m pa renmen sa manman l fè m nan. An atò lòt fi sa l wè lakay li a wi gèlè. Kounya la m tande l ap vin di l renmen l pou Jòb. E vye fanm sa k ap mache drive kay Jòb la ki fè manman Jòb chanje avè l nan. Gade m ap tann li la. E la m ap tann. Ou pa bezwen okipe l tout move jan l ap fè a tout se pawòl l ap bay mwen menm kote w wè se ou m chwazi an la pa gen yon lòt moun la ki ka etire desizyon sa nan men m la ou pa bezwen okipe l sa e se mwen k kòmande. An non, m pap ka ret tann li la non, si m ret tann li la m ap twò pre manman an, la rele manman an. M pral desann pi ba pou m tann li, gade m pral kase met nan lavi l. Ebyen ok manmi, men pale avè l pou l ka konprann. Ou pa bezwen okipe l. M ap soti. Tout bagay nan men mwen. Sa m ap, sa m di se sa. Ebyen ok manmi cheri, dakò bizou. Men, ok cheri. Dakò manmi. Bon apremidi. Parèy cheri. N a pale dakò cheri. Dakò manmi. Ok, tchaw pitit fi. Dakò. Mwen menm li m renmen. M pa nan griyen sa. Pitit fi mwen m renmen. M pa gen lòt ankò mwen menm. Fini avèl. Ki kaka sa w fè la menm? Sa k pase menm? Gadon kaka w fout pale a bòs la, ou pa fout mande bòs la yon avalwa. Yo, m pa fè stil konsa mwen. Gadon kaka, kisa w pral met nan bouda pòt ou? Kòman kisa m pral met nan bouda pòt ou? Gadon kaka mwen, gadon kaka. Non monchè, m pa fè stil konsa menm. Yo, m pa Mwen pa fout bon monchè. Fòk te fout mande bòs la avalwa. Kòman mande avalwa menm? E pa premye fwa m ap fè dil a bòs la non menm. Anpil nèg. On nèg, bòs la ou genlè ou pa ki bòs li ye. Ou mache fre anba bouda bòs la konsa. Tèt ou genlè pa bon menn. Ou genlè isi pou m fè wi menn. Ou nève m menn. Ou genlè nève m la. Epi tou, e wè isi m ta fè m oblije fè isi menn. Ou fout mande bòs la avalwa. Bòs la ou pa pil mago koko bòs la gen nan bouda l menn. Ou genlè grangou sou kò, sou kò. Koko m pa sou kò mwen menm mwen depi m ap fè dil pou nèg jodi a m tou lave. Zanmi, se mwen k ap ba w, se mwen k ap ba w kòton mwen menm, e pa ou k ap pase m lòd monchè, m ap mare di m ap fè yo ka di m ap mande bòs la valwa. An telefòn, ou pral touye m menm. E la pou m tann nan. La m ap tann. Gade, m ap fè l kite salòp, gade anyen l pa gen pou l fè lakay li.